Sòm 119, vèsè 141 a 154. Mwen pa anyen. Y ap meprize m. Men, mwen pa bliye lòd ou bay yo. Jistis ou la pou toutan. Lalwa ou se verite. Mwen nan tray, kè m ap kase. Men, mwen pran tout plezi m nan fè sa ou mande m fè. Prensip ou yo se bagay ki dwat pou toutan. Ban m bon konprann pou m ka viv. M ap rele nan pye ou ak tout kè mwen. Reponn mwen, Seyè, pou m ka toujou fè sa ou vle m fè. M ap rele ou, sove m non, pou m ka mache dapre prensip ou yo. Solèy poko leve, m ap rele mande sekou. Tout espwa mwen se nan pawòl ou li ye. Lannuit poko rive, mwen moute kabann mwen pou m kalkile pawòl ou yo. Senyè, koute sa m ap di ou, paske ou gen bon kè. Ban m lavi ankò, jan ou te pwomèt la. Moun ki sòti pou touye m yo, yo pwoche bò kote m. Se moun sa yo ki vire do bay lalwa depi lontan. Men, ou tou pre m, Seyè, tout kòmandman ou yo se bagay ki vrè. Gen lontan depi mwen konnen prensip ou yo, yo la pou toutan. Gade nan ki mizè mwen ye, delivre m non, paske mwen pa janm bliye lalwa ou. Defann kòz mwen, delivre m, ban m lavi ankò, jan ou te pwomèt la. Amèn.